Ap salye nou, ap salye nou, ap di yon gwo bonjou avèk tout fanatik mwen yo. E ap antre nan videyo a rapidman. Ti konsèy jodi a pou kiyès? Se pou yon jèn fi, manman 2 pitit, e ki pa lòt ki se Fednaelle. Mwen menm antanke gason, sa fè m mal. Rezon ki fè sa fè m mal, paske pou jan ke l ap soufri apre live Strong te fin fè. E pou bò kote pa m, Strong, ou pa prezante w galan ditou, ditou, ditou. Malgre mwen se fanatik ou. Pa bliye ke Fednaelle li menm, li ba w 2 bagay ki pi presye nan mond lan. Ke 2 bagay li mèt ou te miltimilyadè ke ou pa t ap kapab genyen. Li ba ou l, ki se 2 pwòp pitit. M pa konn ki rezon, m pa konn ki bi ki fè nou separe vrèman vre. Men mwen menm, m twouve ou pa galan ditou, ok, pou sa ke ou te fè a. E menm lè ou te gen dwa gen pwoblèm ansanm avèk moun nan separe ansanm avèk li, se pa tout bagay ou sipoze fè. Paske ou gen yon minimòm de respè ke ou sipoze genyen pou timoun yo. E yon fi li menm ki fè pitit pou ou, e pa bliye m kwè tou 2 timoun yo, yo fèt pa sezaryèn, Mwen menm pandan se map pale a, manman m fè sezaryèn e m konnen ki mizè yon fi pase, ki soufrans ke yon fi pase fè 2 pwòp pitit pou ou e tou 2 fèt pa sezaryèn. Ou sipoze respekte sa. E jodi a, mwen vin pale ansanm avèk anpil moun, anpil moun kap fè bòz de relasyon moun se sa ki bay Fednaelle plis pwoblèm paske depil fè sal moute sou Facebook Fednaelle strong li moute sou Twitter Fednaelle strong li moute sou Instagram Fednaelle strong li moute sou YouTube menm se pa pale tout moun pran vi pèsonèl moun yo ok pou yo fè bòz ansanm avèk li ok pou yo chache like pou yo chache view san ke yo pa konnen ki enpak ke bagay sa kapab fè sou moun nan li pa bon. M kwè gen bagay ki pi enpòtan ke nou te kapab pale de ke sa. Èske w konprann? Si w se pwòch li, ou te kapab pote yon konsèy pou li, ok, ou te, men, sa vle di moun nan, pandan se tan bagay sa ap pase, moun nan li menm li kreye yon paj YouTube, li va vin pale de lòt bagay. Se de sa ke l vin pale. Li pa bon. Li pa bon. Nou te kapab pote yon lòt konsèy pou moun nan. Gen de bagay ke nou te kapab di. Gen bagay ki pi enpòtan ke nou te kapab di. Jèn parèy mwen yo, lè nou pa konnen vi prive yon moun, sispann moute sou rezo sosyo pou n ap pale, kit nou te pou Fednaelle, kit nou te pou Strong. Pa bliye, menm lè yo pa ansanm, yo gen de pwòp timoun ansanm. Nou gen yon limit. Lè nou pa konnen yon bagay, nou pa sipoze vini ap vin, ap vin, ap vin fè bòz, ap vin di, sa vle di nou jis n ap chache like, n ap chache view, se sa n ap fè sèlman. Fednaelle ki arive malad jounen jodi a la, se sa. Se paske l pa konn kisa pou l fè. Li se yon moun li viv de rezo sosyo. Li gen feyton li, li gen tout bagay ke l ap tcheke, men depi l fè sa l moute sou rezo sosyo, se Fednaelle strong, Fednaelle strong, men sa, men sa, men sa. Tout moun pran bagay la yo ba l yon koulè, tout moun pran bagay la yo ba l yon, yo pa konn kisa pou yo di ankò. E m swete ke anpil nan nou, pou nou pran egzanp, paske nou kapab detwi vi yon moun a nenpòt ki moman. Nan yon segond nou kapab detwi vi yon moun. Ok si live la te fin fèt ok tout moun pa tap chache hit tout moun pa tap chache fè hit pou yap chache yon bagay pou yap di ok sa te fin pase se pa paske moun nan li se yon pèsonaj piblik epi pou nou pa respekte vi prive l li gen pwoblèm ansanm avèk papa pitit li se pwoblèm li ansanm avèk papa pitit li nou pa sipoze nou menm pou nou pran sa pou nap fè bòz ansanm avè li pou nap chache hit ansanm avè li li pa bon nou sipoze respekte vi prive yon moun. Sèl sa m kapab di, Fednaelle bat pou reprann ou paske w se yon gwo aktris e pa bliye ou gen 2 pwòp timoun pou leve e ou sipoze mete fanm nan fanm ok pou konfwonte pwoblèm yo. Se pa kriye a, se pa pa manje a, se pa rete ap panse vire tounen ki pral solisyon pa bliye, ou gen 2 pwòp timoun k ap tann ou, ke ou menm ou sipoze fè avni yo. E yo depan de ou, paske ou se manman. Pa konn genyen 2 manman. Ou kapab gen nenpòt 3, 4, 5, 6 papa. Men manman toujou rete yon manman. Ok ma chérie. Pòte w byen, m swete moun k ap gade videyo a, ok, e pou yo fè videyo a rive jwenn ou, e mwen m vle pou w reprann, ok, pou w reprann aktivite w, pou w fè tout fason pou w reprann, ok, se enpòtan, paske lasante se lavi, depi w pa gen lasante, ou pa gen vi, ok.